avè w, m ekri avè w, kou w fini w bloke m. Voye l ban mwen, voye l ban mwen Bondye ap beni w, voye l ban mwen. M voye yon premye 500 goud, yon timoun k al mete l. Timoun nan al voye l sou yon lòt nimewo, m pèdi 500 goud la. M al reprete 300 goud ankò m voye l. Sa k fè m voye l paske m pale avè w sou apèl videyo, m wè se ou menm dirèk sa k fè m voye l. Tan twò pyeje m pa t ap janm pran kòb m al voye sou minit moun, sou telefòn moun m pa konnen. M pran m voye l ba ou, ou di m se machandiz ou pral bay machandiz Santiago. On pakèt mesye ap pale lòt moun yo di konsa e paske yo pa gen minit. Ou di w pral fè yon moun peye machandiz la, machandiz la pou 200 dola ameriken. Sonje byen, sonje w ap wè ou menm menm ou ban m apèl videyo m pale avè w. Chak jou m ap swiv, m ap swiv ou, m ap swiv ou an dirèk. Ou te pale. Ou fè m ba w apèl videyo, ou fin ban m apèl videyo aprè sa, ou di e Okap ou ye. Non, ah, m okipe, m okipe, m okipe. M okipe. M okipe. Ou di m se Okap ou ye, ou ban m on nimewo DHL. Ou di m se Okap ou ye. Apre sa w voye yon lòt nimewo pou m voye minit la. Ou fè m ap kominike a yon lòt ekip moun, epi m ap kominike avè w sou Messenger. M pa gen kòb, m al prete kòb la pou m voye l ba ou. Lè mesye a vini tèlman joure m, si l te ka bat mwen, m t ap bat mwen met sou li. Ou mechan anpil. On sèl 500 goud la m te gen lakay la, m voye l, m ba yon timoun al mete l, timoun nan al voye sou yon lòt telefòn. M al prete nan men yon vwazinay pou m voye 300 goud la ba ou. Si w pa t ban m apèl videyo pou m te pale avè w jan m ap pale avè w la la, m pa t ap voye l. Ou mechan anpil wi. Chak tan m ap swiv ou pou m wè, pou m pale avè w, m pa ka gen chans pou m pale avè w, ou voye kòb la pou w fè mesye a ap joure m. Ou di machandiz ou pral bay, ou pral bay machandiz Santiago. Mesye yo pran on nimewo konpayi, konpayi a pral bay machandiz Santiago. Apre sa ou fè m voye nimewo kote kote m rete nòmal nan Sendomeng nan. Ou di m e bò lakay mwen y ap pase ban m machandiz yo. Ou mechan. Ou mechan. Gad jan w ap fè. W ap kase kou lòt pou voye pou lòt. Ou mechan anpil wi. Ou wè si w pa voye kòb la bon Bondye ap kontre avè w. Li pa kontre avè w sou tè a, l ap kontre avè w nan syèl la. Sonje byen w ap wè, e pa sou kont sa non. Charles Jedline, Charles Jedline, ou pale avè m, ou tèlman pale avè m byen, ou ban m apèl videyo, nou pale anpil sou Messenger, nou pale sou Messenger. Aprè sa, ou di konsa, lè ou di, ou fè m mande pou konbe machandiz la ap ye. Yo di m machandiz la pou 200 dola ameriken. Aprè sa w di èske m ap jwenn kòb la? Kounye a la si m te gen 200 dola ameriken an m t al fè transfè a voye bay sou DHL sa monchè lè m fini m t ap fou nan peyi a. Si m te gen 200 dola ameriken sa m t al voye lè fini pou pyès machandiz. Ou di machandiz la gen telefòn yo gen soulye tenis anpil bagay pèpè w ap pote l ban mwen kote m ye a nan Sendomeng nan w ap pote l ban mwen. Ok ou fè m voye kont adrès tout nòmal nèt ba ou. Aprè sa kou fini ou bloke m ni sou Messenger ni sou WhatsApp la. Ou mechan anpil. Si w pa voye kòb la ban mwen, total 800 goud, ou pa voye l ban mwen Bondye ap pini w tande. Konbyen kòb? Total kòb la e 800 goud li ye. M te voye 500 goud. M ba yon timoun al mete l, timoun nan al voye l sou yon lòt kont. Timoun nan al voye l sou yon lòt kont, ok m pèdi 500 goud sa. Se akoz de ou menm kòb la t ap ret lakay mwen. Aprè sa, lè m wè m panse se yon bagay serye paske m konn swiv live ou, m wè sa w konn fè, m konnen se pa manti w ap ban mwen. M al reprete 300 goud nan men vwazinay pou m voye l ba ou. Aprè m fin voye l ba ou, kou m vin nan aprè midi, tout sware w ap pale avè m. Tout nan maten w ap pale avè m. Ou di machandiz la ap pase jwenn mwen nan inè. Nan inè pandan jounen an. An verite Dye, kou inè a vini, nan dezè pral fè twazè ou bloke m. Ou pa pou fè sa. Ou pa pou fè sa, ou malere m ye. Ou malere m ye, m pa nan travay, m pa nan travay, ou pa pou fè sa. Sa ka rive m, sa ka rive m. Tande non, tande. Premyèman, m te pran, ou te voye 500 goud pou mwen. 500 peso, lajan Sendomeng peso. M voye 500 goud. M di w se sèl 500 goud la m genyen wi. Ou di pa gen pwoblèm. Ou di m ou pral rele moun nan pou fè transfè pou voye ba peye machandiz yo pou voye yo pou mwen. Ok, mwen se ou menm, m asepte. M bay timoun nan al mete l. Timoun nan pran pa bay papye nimewo a, li bay li de tèt li, l al voye kòb la sou yon lòt kont. Ok, ou di m ou pa jwenn kòb la, m wè nimewo a pa bon vre, ok, m pèdi 500 goud sa. Lè m wè ou redi m ou pa jwenn minit la, m al revoye 300 peso ankò. M al revoye 300 peso ba ou ankò. Lè m fin voye 300 peso a, ou di m ou jwenn li. Ok, ou kontinye ap pale avè m. Nan demen si Dye ve ou bloke. Kot machandiz yo? Ou pa pou fè sa. M ka Sendomeng nan m pa gen nan men m ou pa pou fè sa. W ap ede lòt ou pa k ap kase kou lòt ou pa pou fè sa non Bondye ap kontra avè w wi si w fè sa w kontinye fè sa. Kòman? Si se mwen k vòlè w la. Kòman? Enben sa e bagay vòlè l ye? Ou pa dwe bloke m, pito. Kòman? Moun ki fè yo voye minit la? Ou pa dwe fè sa. Ou pa dwe fè l. Ou paske ou banm apèl videyo mwen wè se ou menm. Lè ou banm apèl videyo a m mande kòman fè e pou mwen wap voye machandiz la. Ou di e paske ou wè m konn swiv live ou epi ou wè e fanatik ou m ye e sak fè ou di wap voye machandiz la. M di bon valè moun ki gen, m di map fè w voye l pou yon moun Pòtoprens. Ou di m non, se Sendomeng wap voye machandiz la, se konsa w te di m. Bon poukisa lè w fini ou bloke m? Bon ou konnen ou bon popilè nan tout peyi a lè fini ou fè sa, lemond antye ap wè sa w ap fè a wi. Lemond antye ap wè sa w ap fè a. Grangou, grangou, pandan w kouche la, èske pandan e grangou, grangou, mwen di m. Grangou non m pa grangou, li pa gen dwa fè m voye minit la. Sa fè konbyen kòb Mackenson te pran nan men w? Sa fè konbyen kòb? Fè total la pran. Li pa gen dwa fè, li pa gen dwa fè m voye minit la lè fini l bloke m, li pa gen dwa fè sa. Grangou, grangou nan minit w ap pale a la, èske se grangou, grangou nan minit w ap pale a, èske se grangou, grangou m pral fè transfè pou ou? Mèsi bokou m pa vle, m te kitan. Tande, sa w ap di la e pa w grangou w ap pale la a ti madanm. Ou pa respekte moun. Bon mèt afè a pa pale ou menm w ap pale, se ou k te fè m voye l ba ou? Kiyès ou ye? Si se grangou grangou di m ap voye kòb pou pou manje, pou nou kouche a. Si grangou, grangou yè. A Mackenson se lè w ap pale a wi manman, manman. Lè m pale a Mackenson, lè m te m pale a Mackenson lè m t ap voye kòb la ba li a ou pa t la. Ou pa pase l dèyè ou pran devan. Sa se voryen parèy ou a. Sa se voryen parèy ou te voye kòb bay la tande. Pa lonmen non Mackenson ankò nan bèk ou. Manman chyèn. Pa janm fè sa ankò tande. M pap pale avè w non sitwayen. Eskize kò w ban m pale a Mackenson ki te fè m voye minit la. M pa moun pou joure. M pa plase pou joure moun. M pa plase pou joure moun. Grangou di m ou grangou pou m fè pou m voye kòb pou ou. Manman chyèn. M ap pran sak mwen. M ap pran sak mwen. M pa konn kay bòkò. M ap pran sak mwen pou m jele pou m wè si m pap jwenn jistis kòb mwen an Mackenson manje a. Lè m t ap voye minit la ba li a, w te la? Ebyen genlè e ou ki te pran minit la pou li. Bon m di w bagay, bon m pale avè w cheri. Sa va ou grangou. Pale avè m. Voye 160 dola ba ou, l ap ba w bidjè. Bagay grangou. Te m di w mesye, kòm m wè w pa nan joure m ap pale avè w byen paske m wè w pa nan joure. Hein? Paspò ameriken an ki te mal an Ayiti. Bagay grangou ap pale, pale avè w. Bagay grangou. E ou Gade, gade, gade. Ou mèt swiv, ou mèt swiv, ou mèt swiv. Wa wè kouman, wa wè kouman y ap aplike w la, tande. Bay nimewo a kounya la w ap fè transfè, w ap fè transfè depase Ti monnen an, pou pa grangou ankò n ap voye l ba ou. M pa vle l, nou mèt manje l, m pa vle l, Mackenson mèt manje l. Dayè m pa nan pale avè nou non, m pa t voye minit pou nou. Rale kò nou ban m pale a Mackenson. Li pa janm lonmen non Mackenson ankò nan bèk ou, tande sa m di w. W ap gen avè Sa w ap di a pa itil anyen mesye. Sa w ap di a pa itil anyen, mèt afè a konn afè. Sa w ap di a pa itil anyen. M pa plase pou m joure moun. Si m te plase pou m te joure moun, m t ap fout ou mo tou pase lajan m deyò. Men m pa plase pou joure moun men Mackenson, pa kontinye fè sa, si w kontinye fè sa Bondye ap pini w. Bondye ap pini w, pa kontinye fè sa ok. Grangou non m pa grangou. Ou konn sa fè ap manje mwen avan sa. Si m te grangou m pa t ap voye minit la pou li. Men nou menm menm nou pa santi nou raz k ap pale pou Mackenson nan. Mackenson gade m byen lè w te ban m apèl videyo sou Messenger a. Gade figi moun nan byen. Si e manti m ap bay, devan prezans Bondye gade figi m byen lè w te ban m apèl videyo sou Messenger a. Mesye w ap pale an pèd ou menm ou konnen w te ban m apèl pou w te pale avè m. Èske se manti m ap bay? Manti m ap bay? Hein? Se pa ou menm? Gade m byen pou mwen lè w te ban m apèl videyo sou Messenger w t ap pale. pale avè m nan. Lè w te di m konsa, lè m te mande w poukisa se mwen w ap voye l ba l, ou di sa k fè w ban m apèl videyo, gen anpil moun ki konn ap mande sou non w, e sa fè w ban m apèl videyo pou w ka wè kiyès ki ap pale avè w la. Moun ki brile w la, moun ki brile w pou 800 goud la, l ap gade w la anba live la, l ap fè w fè. Rale kò w mesye! Moun ki brile 800 goud ou a, l ap gade w anba live la la, m di w, makak! Rale kò w mesye, ban m pale a Mackenson lè m t ap voye l la w pa t la. Ki se makak? Makak! Ti manman chyèn!